Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann nan lè w ap gade videyo sa. E jodi a mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo ki se kijan ou kapab debloke tèt ou sou WhatsApp si w gen yon zanmi w ki bloke w. Mwen swete w gade videyo sa jiska lafen pou w pa rate anyen nan sa m pral di a la. E si w nouvo sou chanèl mwen an, m swete ou abòne pou w pa rate anyen. Epi pataje videyo a pou ede zanmi w debloke tèt yo sou WhatsApp tou si yo gen yon zanmi yo ki bloke yo. Ok, nou pati. Kijan pou debloke tèt ou? Ou prale nan aplikasyon ki se meni, w ap chèche WhatsApp ou a, w ap moute sou WhatsApp, w ap tann li. Epi ou prale sou 3 ti pwen sa yo. 3 ti pwen sa yo ki nan tèt la la. Epi tou ou prale nan paramèt. Lè w fin al nan paramèt, w ap pran kont. W ap pran kont. Kounya ou pral desann anba, w ap pran supprimer mon compte. Supprimer mon compte. W ap desann anba. W ap chwazi peyi ke ou ye a. Si w Ozetazini, w ap pran Ozetazini. Si w se Lafrans, w ap pran Lafrans, ensi de swit. Mwen menm kòm se Ayiti mwen ye, m ap pran Ayiti. M ap pran Ayiti, kòd la se 509. Epi tou m ap mete nimewo a la. Lè m fin mete nimewo a, w ap mete nimewo pa w la la. Se ou menm zanmi w nan bloke a. Lè w fin mete l, w ap retounen. W ap retounen. Ou retounen. Ou retounen. Ou retounen. Ou retounen. Epi annapre, w ap peze bouton power a. W ap peze bouton power a, sa vle di bouton pou fèmen an. W ap redemare telefòn nan. W ap redemare l. W ap redemare telefòn nan. Lè telefòn nan fin redemare, lè l fin redemare, w ap monte sou Play Store. W ap pral sou Play Store. W ap telechaje WhatsApp la ankò. W ap retelechaje l. Lè w fin retelechaje l, w ap mete tout enfo yo ankò. E w ap sezi wè, w ap sezi wè moun ki te bloke w la, w ap ka ekri l alèz. Premye mesaj w ap voye a, li pral jwenn moun nan. M swete ou pataje videyo sa pou lòt moun ka jwenn videyo a. E pou yo ka debloke tèt yo sou WhatsApp, menm jan ou menm. Ou menm ou debloke tèt ou sou WhatsApp, san e pa moun ki debloke w.